Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem? Sa k ap fèt? Bon, m t ap reflechi paske m souvan kòmanse videyo m yo pa Oi, pessoal, como vocês estão? Donk, m te anvi itilize yon lòt tèm pou m salye nou kounye a, ok? Tudo bem? Pou moun ki pa t konprann yo, tudo bem? Ok? Vle di sa k ap fèt, ok? E nou ka reponn sim, tudo bem. Wi, tout bagay anfòm, ok? Vwala, donk, m te anvi chanje tèm nan, se sa ki fè nou wè m t ap reflechi avan m kòmanse videyo a. Dezole, ok? N ap kòmanse ak videyo a, ok? Hoje a gente vai falar do futuro, ok? Jodi a nou pral pale de futur, ok? Nou pral wè kòman nou kapab pale de yon aksyon ki gen pou fèt, ok? Vwala. Nou te pale de prezan de lendikatif deja, nou pale de pase senp e pafè, ok, ki ede nou pale de yon aksyon ki fèt dan le pase. Kounye a nou pral wè kòman nou ka pale de yon aksyon nou gen pou n fè, ok, oubyen yon aksyon nou sou wout pou n al fè, ok. Vwala. Ok, falar do futuro, ok. Pale de futur, ok. Bon, pou nou pale de futur, ou gen de posibilite, ok? Men, gen youn ki plis kouran, ok? Premye a, se li menm ki plis kouran, se li ki plis itilize, nan pale, ni nan ekri tou, ok? Nan kontèks enfòmèl, ki pa twò fòmèl, ok? Se premye a ki sanse itilize, ok, ou pral wè kòman nou kapab sèvi avè l, ok. Apre sa, lòt la li menm, bon, sa se sitou nan kad fòmèl, ok, si w ap li de woman, gen de liv w ap li, ok, labib an pòtigè, ou kapab jwenn de vèb ki konjige avèk dezyèm nan, ok, pou pale de futur, ok, men yo pa vrèman itilize l o Brezil nan pale, ok, nan pale, sitou yo pa vrèman itilize l oubyen si w ap ekri avèk yon zanmi w tou se pa yon kad a vle di fòmèl ok ebyen e se premye a w ap nòmalman jwenn ok donk dezyèm nan e m ap mete w okouran de li w ap wè kòman l fòme men w pa bezwen enkyete w se sa ou bezwen santre w sou li pou mwen pou w pale de futur paske se li menm prèske ki itilize tou lè jou ok vwala. Men fòk ou konnen dezyèm nan tou, si tout fwa ou ta parèt ou ta wè l ekri yon kote oubyen nan yon kad fòmèl tou, yon moun ta itilize l, w ap gentan wè se toujou futur. Ok, vwala. E pou n pale de futur, nou di nou kapab gen fòm sa, o vèbo ir, ok, ir, ki vle di ale, ok, bon, la, se pa tradiksyon an ki enpòtan pou nou, ir, ok, n ap genyen l o prezan de lendikatif, plis Ok, mais infinitivo, ok, n ap gen vèb ir, vèb sa, k ap konjige o prezan de lendikatif, ok, no presente, ok, mais infinitivo, plis enfinitif, ok, men l pa fòseman enfinitif, ou pral wè, ok, vwala. Vwala, sa se pou n pale de futur simple, ok. Pa bliye m di w se premye ka sa ki plis kouran, ki plis itilize pou pale de futur. Depi w konn sa, dezyèm nan, bon, jis bezwen okouran de li, men w pa bezwen enkyete w pou li, ok. Vwala. Ebyen vèb ir w ap gen o prezan de lendikatif ki se 4 fòm sa yo l kapab. Pa bliye w te deja wè nan videyo avan yo, vèb yo se 4 fòm nòmalman y ap pran an pòtigè, ok. Paske nou gen 2 ki pa itilize ankò, ok. 3 li menm bon li vrèman ra, ok. Men voice la li menm sa, li pa itilize ankò ditou, ok. Vwala, donk nou konsantre n sou 4 sa yo, se sa yo ki enpòtan pou nou pou pale, pou konprann, ok. Vwala, ebyen, 4 fòm yo, men premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, ok, premye a, l ap mache avèk eu, m pa reyekri pwonon yo ankò, donk, pa gade videyo m yo san w pa gade yo an òd, ok, sinon w ka bwouye, amwenske w gentan gen yon bon nivo nan lang lan deja, ok, men si se avè m w ap aprann, si w poko gen yon nivo k twò ba, gade videyo yo an òd pou mwen, ok, vwala. Premye a mache avèk eu, ok, ou konnen l deja, eu vou, ok. E dezyèm nan ap mache avèk você, ele, ela, a gente, o senhor oubyen a senhora, ok, vai. Twazyèm nan ap mache avèk nós, ok, nós vamos, ok. Epi dènye a ap mache avèk eles, elas, vocês, os senhores, as senhoras, ok. Vwala, vão. Ok, pwononsyasyon se vou, vai, vamos, ok, vamos. M nan la, son m, on ti jan enfliyanse A. Le pli souvan, ou tande vamos. Ou tande yon ti jan vamos, vamos, ok? Son m, tou on ti jan parèt kouvri A. An, li vin bon son an, vamos, ok? Vão, vão, sa pwononse vão, an, vão. Ok? Vwala. Plis enfinitif vèb e n ap konjige a vèb k ap eksprime aksyon an. Ok, pa egzanp, si m ap di, mwen pral achte yon liv. Ok, eu vou. Ok, enfinitif la, se lè ou gen vèb la, lè nou di infinitivo la, se lè ou gen vèb la, nòmalman jan l ye a menm jan ou ta tape nan diksyonè pou w jwenn vèb la. Pa egzanp, comprar, ki vle di achte, si m ap tape nan diksyonè, kòman yo di achte, ok, pou m jwenn vèb achte, ebyen sa m ap jwenn nan diksyonè, comprar, k ap e fini pa R, ok, nòmalman ou konnen ou gen 3 kategori de vèb an pòtigè, vèb an AR, ER, IR. Donk, e si se yon vèb an AR, AR l ap nan fen an, ok. Si se yon vèb an ER, ER l ap nan fen an, si se yon vèb an IR, IR l ap nan fen an. Se lè sa ou pale de enfinitif, ok. Donk, l ap gen AR li oubyen ER li oubyen IR li nan fen l, ok. Lè sa nou pale de enfinitif. Se sa nou di la. W ap gen vèb ir k ap konjige o prezan de lendikatif, men kote nou konjige l pou o prezan de lendikatif, plis enfinitif, ok, enfinitif la m gentan di w kòman l ap parèt. Pa egzanp, m ap di, mwen pral achte yon liv. Eu vou, ok, comprar um livro, ok, ou te wè ti vokabilè sa deja, mwen pral achte yon liv, ok. Si m ap di ou pral achte yon liv, você vai comprar um livro, ok, ou pral achte yon liv, ok. Li pral achte yon liv, yon gason, ele vai comprar um livro, ok. Si se yon fi, ela vai comprar um livro. Si se yon telefòn, vle di um telefone, ok? Oubyen yo di celular, ok? Tou, vwala. E, ok? Nós vamos comprar um livro, um telefone, ainsi de suite, ok? Nou pral achte yon telefòn, oubyen a gente vai comprar um livro, ok? E ainsi de suite, ok? Donk, Se a ou menm mete an pratik davantaj pou mwen, ok, si w ap di yo pral achte tèl bagay, eles vão, ok, pwonon m pa reekri yo, ok, depi nan videyo kote m te pale de prezan de lendikatif la, pwonon ou te wè yo deja, ok, donk fòk ou pran nòt, e si w pa t pran nòt, si w bliye, regade videyo a bat pou pran nòt, ok, paske se yon anchènman kou yo ye, ok, m pa reekri pwonon yo ankò, ok, eles vão, ok, comprar Um livro, yo pral achte yon liv. Si se de fi sèlman, n ap di elas, ok? Si m ap di nou pral achte tèl bagay, vocês vão comprar, ok, um telefone, um telefone, ok, ainsi de suite, ok? Vwala. Ok, men enfinitif la, la ou gen vèb comprar, comprar, ok, m gen enfinitif li a. Si m ap di mwen pral etidye, ok, eu vou estudar, pa bliye m te di w pwonon an li kapab omèt la, ou ka pa itilize l la, la tou ou ka pa itilize l, m ka di senpleman vou comprar, ok, um livro, mwen pral achte yon liv. Vou estudar, mwen pral etidye, ok. Ou pral etidye, você vai estudar, nou pral etidye, m kapab di nós vamos estudar, oubyen m senpleman di vamos estudar, ok. Vwala. E sa ankò, m gen yon enfinitif la, estudar, ki vle di etidye. Pa bliye m di w e a, lè l swivi de s, gon ti son ik kapab parèt ladan l tou, ok? Estudar, ok? E si m ap di nou pral travay, ok, a gente vai trabalhar, oubyen nós vamos trabalhar, ok? Nou pral manje, a gente vai comer, oubyen nós vamos comer, ok? Ainsi de suite. Kounye a si m ap di, èske ou pral etidye? Você vai estudar? Ou pral etidye? Você vai estudar? Ok, se to a ki chanje sèlman. Si m ap di non, m pa pral etidye. Não, não vou estudar. Não, não vou estudar. Ou konn não lan deja, m pa oblije ekri l pou ou, ok? Não, ok? Não vou estudar, ok? Vwala, si m ap di, m pa pral travay. M senpleman di, não vou trabalhar oubyen eu não vou trabalhar, ainsi de suite, ok? Donk la, ou wè kòman ou kapab fòme fiti senp ou alèz, ok? Se vèb, se pati sa ki plis itilize pou n pale de fiti senp, ok? Vèb ir o prezan de lendikatif, men fòm li pran o prezan de lendikatif yo, plis enfinitif, ok? Enfinitif la, m te di w sa l ye, ok? Pa egzanp, la, m gen yon pakèt enfinitif, comprar, ok? Se enfinitif, vèb achte. Estudar, ok? Etidye. Trabalhar, travay, ok? Travay an fransè, ok? Men kreyòl nou di travay. Ok, comer, manje, sa yo nou gen enfinitif. Donk, r la ap toujou nan fen enfinitif la, ok? Vwala. Kounye a, si m ta vle di, ki kote ou prale la? M wè yon moun an mouvman, m ta vle di, ki kote ou prale la? M ka di, aonde você vai? Ki kote ou prale la? Aonde você vai? Ok? Si se nou plizyè, m vle di, ki kote nou prale la? M ap di, aonde vocês? Lè sa, m ap gen vocês. Ok? Vocês vão. M espere nou wè l. Ok? Aonde vocês vão? Ki kote nou prale la? Si m ap di mwen pral lekòl. Eu vou pra escola. Ok? A sa li silans. Yo tout di pra, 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 pra. Ok? Epi menm sa o vin sanse vrèman rejwenn. Ok? Le pli souvan yo tou ekri l konsa, yo anlve A sa, yo menm, yo, pou A sa, yo tou vin mete yon aksan la. Ok? Yon aksan la ki tou endike A sa vin rantre ladan l. Lè w gen konbinezon de A yo, ok? Nou senpleman di pra escola, pra escola. M pa bezwen pral di para a escola. Non, pra escola. Ou senpleman di pra escola. Tou kòm, men kisa m vin gen k rete? M vin gen sa ki rete. M vin gen l konsa. Eu vou pra escola. Ok? Eu vou pra escola. Ok? Vwala, m pral lekòl. Ok, si m ap di m pral lakay, moun nan di ki kote w prale? Aonde você vai? Konsa li te kapab di para aonde? Pra onde, ok? Pra onde? Pra onde? Pra onde, ok? Pra onde você vai? Ki kote w prale la? Ok? Eu vou pra casa. M pral lakay. Eu vou pra o trabalho, ok? M pral nan travay, ok? Eu vou pra o trabalho, ok? M pral nan travay. M pral nan fakilte, ok? Eu vou pra faculdade, ok? Eu vou pra faculdade, ok? M pral legliz. Eu vou à igreja, ok? Sa e konbinezon de A ki vin ba ou A aksan la, ok? Eu vou à igreja, ok? M pral legliz, ok? Ainsi de suite, ok? Si moun nan mande ou ki kote ou prale, li wè yon mouvman, ok? Donk, ou dwe tou aprann ti fòm sa yo la, ok? E vwala. Konnya, e mwen te mete anlè a pou ou tou, si. Men la nou yon ti jan kite sa wi. M tou ba ou e fòm vèb ir pran a lenpafè. Ok, fòm li pran se ia, ia, íamos, iam. Ok? Ou wè la li pran fòm sa yo, o prezan de lendikatif, m pale de futur simple, men vèb ir, konnya l vin pran fòm ia, ia, íamos, iam, pou enpafè. Sa k fè l enpòtan pou mwen m tou note l pou ou, ou ka eksprime ide sa tou. Ok, si w ta vle di moun nan, ki kote ou ta prale? Pa egzanp, m rankontre w jodi a, oubyen lè m te rankontre w yè, m te wè yon mouvman w t ap pati, men m pa t mande w kote w prale. Epi lè m repale avè w ankò, m di, ki kote w t ap prale? Oubyen, ki kote w t ap prale lè m te wè w la? Ok, ki kote w t ap prale? Ok, ebyen, kesyon an kounye a m pral di, pra onde, pra onde, oubyen m di aonde, menm aonde sa m te gen la, oubyen m senpleman di onde. Ok, onde você ia? Ki kote w t ap prale? Ki kote w t ap prale? Onde você ia? Ok, oubyen pra onde você ia? Ki kote w t ap prale? Si m vle di ki kote nou t ap prale, se plizyè moun. Ok, onde oubyen pra onde, ok, vocês iam. Ok, ou wè fòm li vin pran la, ok? Ok, onde vocês iam? Si m ap di, e nou ta pral achte yon liv, m ta pral achte yon liv. Si se kesyon an se pou mwen dirèk, ou ta di, pra onde você ia? M ap di, m ta pral achte yon liv. Lè sa m ap di, eu ia comprar um livro. Ok, si m ap di, m ta pral achte yon telefòn, eu ia comprar um telefone. Ok, vwala. Si m ap di, m ta pral etidye, eu ia estudar. Ok, ainsi de suite. Ok, si kesyon an se nou plizyè, pra onde vocês iam? Ki kote nou ta prale? Iam, iam, iam. Lè sa m ap di, a gente ia, ok, estudar, nou ta pral etidye, oubyen m di nós íamos estudar, nou ta pral etidye, ok, ainsi de suite, ok. Nou ta pral travay, a gente ia trabalhar, pa bliye ou gen a gente, ok, plis dezyèm fòm nan, oubyen e nós plis twazyèm fòm nan pou w di nou, ok, vwala. E ainsi de suite, ok. Donk sa se pou m di, m ta pral fè tèl bagay, ou ta pral fè tèl bagay, ok. Ok, si m ta vle di, li ta pral travay, ok. Ele ia trabalhar, ok. Yo ta pral travay. Eles iam trabalhar, ainsi de suite, ok. Donk, pratike avèk yo, pratike avèk yo pou mwen, ok. Vwala. Epi la, mwen ba ou vèb pou futur simple, lòt fason l kapab fòme a, mwen di yo sa li menm li vrèman fòmèl, ok, nan konvèsasyon de tous les jours, yo pa itilize l, ok. Yo pa itilize l, ok. Li un peu rare, se sitou nan kad fòmèl, ok. Vwala. E ou ka jwenn li, ok. Men ou menm, w ap aprann ti pòtigè w la, ou pral pale, oubyen lè w pral, pi devan la, m pral refere w ti fim ou kapab gade tou sa tou, ok. Lè nou fin kòmanse pratike, pratike, m pral refere w menm feyton, fim, m ap konseye w pou gade, pou pratike davantaj. Ebyen, se sa ou pral wè yo prèske itilize nèt, ok. Ou pa pral jwenn yo itilize sa vrèman, ok. Dezyèm nan, ok. Donk, sa li menm se li ki primòdyal pou mwen. Pou sa, ou ka jis jete yon koudèy sou li, ou wè tèminezon l kapab pran, Ok, epi, bon, si toutfwa w ta tande yon moun itilize l yon lè, oubyen ou t ap li yon bagay kèlkonk, ok, m pa konnen yon woman, ou t ap li Bib, ok, ou wè l parèt, ebyen, w ap deja konnen se toujou futur simple, ok. Vwala, oubyen w ta nan yon kad fòmèl tou, ok, adrese m avèk yon moun nan yon kad fòmèl, vrèman fòmèl, ok, ou ka itilize l tou. Men, menm nan kad fòmèl la, si l pa twò bay, itilize sa tou, ok, paske se li ki prèske itilize de nos jours, ok. Vwala. Men pou dezyèm nan, men kòman l fòme, ni vèb an AR, ER, IR, ok, e se menm tèminezon y ap pran. Donk li pa difisil, ok, pa vre? Li pa difisil. Ok, vwala. E vèb an AR, ER, IR, se menm bagay la y ap pran, ok. N ap gen enfinitif la, pa bliye ou gentan konn sa k enfinitif alèz, vèb la ap gen R la ladan l pou l enfinitif, ok. E si se vèb an AR, l ap fini pa AR, ER, l ap fini pa ER, li R, IR, l ap fini pa IR, li R. Fasil, fasil. Ok? Epi tèminezon y ap pran se ey, a, emous, anw, anw. Pa bliye si w gen kesyon, poze nan kòmantè. Malgre mwen m pran tan m detaye konsa pou w konprann tout ti bagay byen, men malgre sa, si w gon ti kesyon, nenpòt bagay ou manke konprann, poze kesyon nan kòmantè, m la pou m sèvi w, m la pou m ede w. Ok? Vwala. Se objektif kou m yo sa. Abòne, pataje pou ede yon lòt, pou nou gen plis moun k ap swiv kou yo, konsa ou menm tou w ap jwenn plis moun pou pratike. Ala, pataje! Ann ale, ok? E comprarei, ok, comprarei, ok, si m ap di mwen pral achte, eu comprarei, ou pral achte, você comprará, ok, ele, ela comprará, ok, compraremos, comprarão, ok? Donk se E enfinitif la m ap gen epi m ajoute tèminezon sa yo, ei, a, emus, ão. Kit li te vèb an AR, kit li te vèb an ER, kit li te vèb an IR, se sa yo l ap pran, ok. A e dezyèm fason, e futur simple kapab fòme, men sa li menm li vrèman fòmèl, ou pa bezwen twò enkyete w pou li, depi w gentan konn sa la, ou gentan an mezi pou nou e pale ti pòtigè, ok. Vwala, m te kontan pote videyo sa pou ou. E abòne si w poko fè sa, like videyo a. M deja konnen l ap enteresan. Si w twouve l enteresan, like li. Ede n pataje, ok, pou plis moun okouran de kou yo, ok. A gente se vê no próximo vídeo, ok. N ap rewè nan yon lòt videyo. E ban m kite w fè screenshot si w pa ka tou pran nòt kote w ye la, fè ti screenshot ou. Epi, clap! Epi annapre, w ap ka pran nòt. Vwala, fè screenshot, m ale!